Ok. Pa gen pwoblèm. M pral preche nan pati sa la. M pral fè moun yo Jezi Kris pa janm fè yo defo, se nouvo kantik lan sa. Ok. Manman manke m wi. Depi maten la, m ap prepare yon evanjelizasyon la. M kontan wè w tou, men kite m di w sa. Ok, pale avè m. Ou konnen cheri mwa gentan rive sou mwen. Ti kòb di m nan chocho. Fò w jere m ni papou. Cheri, talè, talè, cheri, fon ti leve, fon ti leve, fon ti leve, cheri. Poukisa? M beze w? Janm mwen fè m mal, fon ti leve, bebe, fon ti leve. Ki fè w mal, cheri? Janm fè m mal, bebe, fon ti leve, cheri, talè. Ok, chita sou lòt pye a. Ou mèt chita sou lòt pye a, chita sou lòt pye a, chita la, chita la, chita la. Gade nèg Jezi. Bon, cheri, konbyen, jodi a, o mwen, ou di mwa a rive, sa pral fè w konbyen mwa nan gym sa la? 6 mwa wi. 6 mwa. Woy! Fon ti leve, fon ti kanpe m wè w, fon ti vire, fon ti kanpe, fon ti kanpe m wè w cheri. Ah, fon ti kanpe. Men mwen cheri, men mwen, sa w gen la? Men mwen cheri, sa w gen? Sa w gen la? Tout bagay ok papa? Ouff, ok, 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 men sa w ap fè. Ou menm gon pwoblèm. Depi dat ou nan gym sa ou menm, olye m wè pou deyò vin pi gwo, m wè deyò e pi piti la pi piti. Men sa m ap fè pou ou. Pa gen pwoblèm. Ou mèt tounen kote mwen, tounen kote m demen si Dye ve, nan menm lè sa la. E m ap kite w, m gon sipriz pou ou. M gon sipriz pou ou, ok? Ok, pa gen pwoblèm. Gad ti bouda l chaje. Ti papi. Bèl manmi. Bon, e jodi a la m ap fè kè w kontan paske m kite bagay la pou ou. M kite yon sipriz pou ou. M byen kontan cheri, e prese tou m p ap ka twò rete papi. Ok. Ebyen bebe, sipriz! Merci bebe. Sa sa ye la, ti papi? On fo bouda l ye wi cheri. Kòman fo bouda cheri? E pa kòb gym m te mande w? Wi cheri, s on fo bouda. Paske m wè ou fè tout tan w nan gym, sa pa anpeche bouda w toujou kole ak do.